Alò la, m ap di bonjou oubyen bonswa tout moun k ap gade show sa. E sa depann de ki kote, ki lè ke w ap gade show sa. E w ap gade Jeffy 509 TV Show, se yon show ki pase nan kad Tropical TV International e avèk lòt televizyon tou. Se yon show ki pase sou YouTube, sou Facebook. E m mande ou menm k ap tande show sa la, abòne a chanèl sa pou nou ka avanse ansanm. Salye tout zanmi m yo, tout moun k ap gade show sa. M tèlman gen non Obed, Papito, e m te ka di Badjo, e Marie k ap tande Miami, mezanmi fanatik televizyon sa yo, ke Bondye beni nou, mwen salye nou, e Luckney, tout moun k ap branche televizyon sa. So toujou rete branche, toujou rete konekte pou nou ka aprann bon bagay ansanm. Sè Immaculée, mwen salye w, rete branche, rete konekte nan show sa pou nou ka avanse ansanm. Jodi a la mwen pral pale sou yon sijè ki trè enpòtan e ki konsène nou tout k ap tande m la. Nou pral pale sou baz bagay 12 janvye te pase an Ayiti a, yon gwo tranbleman de tè. Jodi a se nan mwa janvye byen antandi, mwa janvye 2020, nou te ka di 10 ans plus tard. So nou gen 5 kesyon ke nou pral adrese jodi a la, nou pral pale sou li. Premye kesyon nou pral di, ki pwogrè ke nou fè an tèm de enfrastrikti nan peyi a? Pou yon bagay konsa ta va rive, kisa nou wè jounen jodi a? Dezyèm kesyon nou pral adrese se, ki pwogrè ke nou fè an tèm de la sante, an tèm de ekipman, de batiman, de staff, pou si yon bagay ta va pase konsa, èske se moun lòt bò k ap vin ban nou swen? Twazyèm kesyon an se, ki pwogrè nou fè an tèm de kilti, an tèm de relijyon, e m te ka di, kisa pèp ayisyen an wè? Epi lòt dènyè kesyon an se, ki leson ke nou ta aprann lè sa te pase a, e kijan nou wè pèp la ap viv jounen jodi a? Ok, sa m panse sa trè enpòtan pou nou tout ka pale ansanm, pa bliye si w gen de kòmantè ou ka fè. M ap tou pwofite raple w pou m di w show sa posib se gras a 2 konpayi, non sèlman Tropical TV International, yo menm yo sipòte nou, pote reklam vin nan televizyon sa, se nan pi gwo televizyon ayisyen nan lakou dyaspora a k ap travay. Dezyèmman, nou gen Shortcut Services Agency, yo gen yon gwo kou enfòmatik ke n ap fè, mwen menm mwen ladan l tou, e kote ke n ap anseye moun yo kijan w ka soti nan bagay moun ki pa konn anyen nan konpitè a menm pou w ka devni yon jeni. Epi twazyèmman, lòt sponsò se onemeetup.com, se yon sit entènèt li ye, yon sit pou ka gen zanmi. Ou menm ki selibatè, ou menm ki divòse, ou bezwen yon ti zanmi pwofesyonèl epi al sou sit sa a anrejistre gratis, ou ka twouve moun pa w la. Gen moun ki di yo pa renmen bagay sa, men fòk mwen di w verite a, jounen jodi a mond lan tèlman evolye, gen moun ki marye yo tou sa atravè yon sit yo twouve yon moun. Mwen pa di w premye jou ou pral wè yon moun sou yon sit ou gentan marye avè l, non. Sa fè nou edike w, ou ka wè yon moun, ou ka fè yon apwoch, ou ka fè yon ti pale, ou ka gen yon ti zanmi la, de sa an sa, sa ka grandi. Sa rele w ap grandi network ou, w ap grandi konesans ou. Menm si w gen 50 an, menm si w gen 60 an, ou still jèn, ou still ka gen ti nouvo zanmi, lè w gen ti pwoblèm ou ka pale, ok. So, ale sou sit sa, anrejistre gratis, li rele onemeetup.com. So, ann kòmanse. Mezanmi, 12 janvye 2010 te pran m Ayiti, e si m te ka di malerezman, e men Bondye te la, sa te mwen te Kap Ayisyen lè sa, e m sonje aprè midi sa m t ap travay sou konpitè mwen, m te gen kèk bagay m t ap fè, m sonje kèk videyo, epi m santi tè a t ap tranble. E m te sezi, m te panse se toudi m te toudi, paske m te fè tout jounen an te konn ti lapli, m te fè tout jounen an sou yon konpitè Okap, epi lè sa rive, m di o gad yon feblès m gen, m al soti, m al bon Malta. Ebyen se lè m pral Malta m wè poto limyè ap souke, e ke m wè se yon tranblemanntè. So, mezanmi, epi sa m fè nou konnen, si nou konnen, m fè yon pi gwo erè, mwen retounen, mwen al anndan pou m al chache valiz al pran laptop mwen. Pandan ke kay la souke, mwen retounen al chache bous, al chache valiz. M te ka mouri. E m di Bondye mèsi jounen jodi a si m la, e 12 janvye pa pote m ale, m te ka mouri tou. E m gen kouzin mwen ke mwen pèdi, bèl timoun, moun ki nan enfimyè, lekòl la kraze, yo pa menm konnen kote kò a ye. Sa vrèman tris, se yon bagay ki toujou fè dlo soti nan zye nou, lè n ap sonje gen moun nou pèdi, gen moun nou pèdi, m te ka di yo pa menm konnen kote kò a ye, pa menm konnen kisa moun nan devni. Elas, se yon gwo bagay li te ye. M wè Ayisyen gen memwa kout, m wè Ayisyen toujou bliye. Sa fè m fè cho sa pou m ka raple nou ki rapò 12 janvye 2010, 12 janvye 2020, 10 ans de cela, yon dekad, kisa nou fè? 10 years ago, kisa nou fè? Premye kesyon an ke mwen vle pale sou sa, e mwen di tout moun k ap tande m la ki se yon viktim 12 janvye, ke Bondye beni w. Si ou gen yon men kase, e di Bondye mèsi kanmenm atlis ou vivan. Si w gon zye pete di Bondye mèsi kanmenm. Si w gon fanmi ou gen ki te mouri, m di w eskize, e bon, se pa fòt nou, se la lanati. Konsa tou menm si w gon domaj se 12 janvye te ba w li, e si w an vi toujou di Bondye mèsi. E si w menm tou, gen anpil moun m tande ki benefisye tps akoz de 12 janvye, kanmenm tou m ka di sa se yon avantaj li te ye pou nou. So, tout moun sa yo, nou ka santi nou nan menm batiman. Epi si ou menm k ap tande m la, ou te Ayiti nan 12 janvye, sitou moun ki te Pòtoprens yo, m konnen w ap konnen sa m ap di nan videyo sa, ok? So, youn nan bagay ke m vle fè yon ti recap pou moun ki pa t konnen sa k te pase a. Mezanmi, se yon tranbleman de tè ki te pase an Ayiti. Sa te pase apaprè yon magnitude de 7 pwen konbyen. Te pase nan zòn aswè. 1653 local time. Si w ale nan Wikipedia, yo di w 1653, sa di 4 è konbyen, e gen sit ki mete l, tè a te kòmanse souke. Se yon bagay ki pa t dire anpil. Li sèlman sekwe yon ti tan epi l ale. Li te vin fè ti replik apre sa ankò. E se yon bagay ke w pa mande pou ta eksperyans nan vi w paske li pa, it's not funny. It's not funny, se yon bagay ki di li ye. Yo di gen plis ke 300 mil moun ki te mouri. Men nou konnen an Ayiti nou pa fè vrèman resansman vre. Nou konnen gen plis moun konsa, but men sa yo te ban nou. E n ap gade nan imaj yo nou wè gen moun se ki santi, gen moun ki fè 8 jou anba dekonb, gen moun se chyen ki vin chache kote yo ye, gen moun fanmi yo chache yo pa wè kote yo ye. Tout sa se yon bagay ki te katastwòf, yon bagay ki te yon, se yon bagay m poko janm wè nan vi m, pou m ap viv pou yon bagay fas a fas konsa. Se bagay nou konn ap wè nan sinema ke nou t ap wè la nan 12 janvye ki te pase la. So sa bagay ki te grav, grav, grav anpil. So, poukisa m di sa? Lè 12 janvye fè pase, tout moun, tout sèl bagay, anmwe, anmwe, se Bondye k ap frape nou, gen moun ki di se Ameriken ki fon bagay anba tè. Alò, m pa fè deba sa jounen jodi a, men m ap montre kote ke tout pèp la t ap kriye, ap rele, Jezi, Jezi. Sa fè se youn nan kesyon ke m ap vini avè l. 12 janvye, gouvènman tèt Ayiti te cho, li pa konn sa pou l fè, nou mande èd, Bill Clinton antre, gen moun ki milyonè sou tèt Ayiti, sa k pote bagay manje, sa ki vòlè kòb. So, m te ka di, non sèlman bagay la gen moun k ap kriye, men konsa tou gen moun ki pwofite yo fè richès yo sou 12 janvye tou. Ok? So, se sa k fè m pi mal ankò. So, sa kesyon sa m ap poze jodi a la, nan deba sa. So, premye kesyon m ap poze, n ap poze, n ap pale ansanm. So, ki premye tò yo di ki koz nou te gen tout moun sa yo kon yo di nou pa t byen bati kay yo. Tout moun konnen Ayiti, tout kay yo kole yonn ake lòt. W ap gade moun nan gen 2 gwo chato kay, pa menm gen yon ti koridò pou moun nan pase pou l al lakay li. Tandiske isi, w wè sa pa fèt. W wè gon gran distans state la mande w pou ka bati kay. W ap wè dèyè lakou moun nan dwe gon distans kote ke moun nan gon lakou pa dèyè. A di la ou pa wè kay yo kole konsa isi. Ayiti nou gen sa ki rele la bidonvilizasyon. Tout ti kay yo yonn sou lòt. Epi kay yo pa byen fèt, pa gen bon siman. Moun nan fè yon sèl tonton chato dwat, 6, 7 etaj, pèsonn pa ka di l anyen. Moun nan bati nan mòn, pèsonn pa di anyen. Ebyen daprè sa espèk yo te di, yo te di tout moun ki te mouri yo, anpil nan yo se paske kay yo pa t byen bati te fè anpil moun mouri konsa. Sa se premye koz yo te di ki fè moun yo mouri. M dakò. Dezyèm bagay yo di ki fè moun yo mouri yo, anpil moun mouri tou, se mank de swen. W ap wè lopital pa gen lopital, lopital yo pa fonksyone. Nou te deja gon pwoblèm doktè deja, nou te deja gon pwoblèm ekipman deja. Vin jwenn nou vin gon sa k rele yon siplis. Vin gon demann, tout moun pral lopital. Mòg yo pa ka pran moun ankò, yo lage moun atè sou mòg. Sa vle di la ou vin wè, se ke m te ka di bagay la te tèlman vin grav, Se lòt etranje k ap soti k ap vin ban nou swen. Sa vle di gen anpil moun ki di gen moun ki mouri se paske pa t jwenn swen ki fè l mouri. Gen moun k al lopital, yo lage l atè menm sewòm li pa ka jwenn. E ou konnen Ayiti deja, pou gen sewòm, fò w achte sewòm, gagòt. So, sa se dezyèm tò. Twazyèm tò tou, e yo di, twazyèm bagay ki koz anpil moun mouri, yo di se mank de konesans. Tankou mwen menm, mwen te ka mouri tou sa aprè sa paske lè kay la souke, tranble a, sa m fè? M kouri soti deyò, m panse se yon feblès mwen genyen, m al bon m al ta, lè m gade m wè poto limyè ap souke, mwen retounen antre anndan kay la ay pran laptop, ay pran bous, ay pran lajan. Gen anpil moun ki mouri konsa se nan retounen. Sa k fè sa? Paske nou pa gen konesans ke depi se yon tranblemanndetè, ou deja soti, soti nèt, pa tounen al pran lajan, pa tounen al pran bous, soti, soti nèt. Gen anpil moun ki mouri, se nan antre al pran bagay epi kay la tonbe sou yo. Mank de konesans. Kote depatman de ledikasyon? Nèg yo la. Bon, menm pwofesè menm pa konnen sa tou. Bon, menm pwofesè k ap fè syans pa menm konnen si yon tranblemann de tè te ye. Sa vle di m ka di w tout nèg nan menm sak la. So, twazyèm koz ki koz anpil moun mouri se mank dedikasyon. M pale de premye koz la, enfrastrikti. Dezyèm koz la, m te ka di se sa k rele nou mank de swen. Twazyèm koz la se mank dedikasyon. Epi katriyèm koz la, n a degaje nou. Gen moun ki di se satan k ap manje moun. M p ap rive nan deba sa jodi a. Gen moun ki di se ameriken. M pa bezwen rive la o, men atlis m ba w 3 gwo pwen yo e pèsonn pa ka di se pa vre paske pwen sa yo, yo dwe respekte. So, lè sa fin pase a, prezidan fè konnen ke wi, yo pral pran dè mezi, dè nòm, blablabla. So, jounen jodi a la, mezanmi, 10 an de sela, kesyon m ap poze nou, ki pwogrè ke Ayiti fè kounye a la an tèm de enfrastrikti? Nan jan n ap bati kay, nan lè nòm. Èske nou respekte lè nòm? Gade jodi a la m al Ayiti, jodi a la m ap gade kijan peyi moun yo bati. Moun yo bati pi mal paske yo bliye konnen si te konn 12 janvye. Moun yo bati pi mal, pa gon leta, pa gon majistra pou ki di yon peyi, kijan moun ap bati konsa. Moun nan fè kay li devan yon ravin, moun nan fè kay li devan yon sous dlo. Pèsonn pa ka di anyen nan peyi. 10 ans plus tard, ki pwogrè nou fè sur le plan infrastructure? Èske nou respekte lè nòm yo? Nad marinad. Alò, si gon moun ki pa dakò ak sa m di la, m ap mande w vin nan show sa a oubyen rele m pou nou ka pran konvèsasyon an dirèk, pou nou ka di w ki pwogrè, èske w dakò nou fè yon pwogrè sur le plan, m te ka di nan konstriksyon kijan nou bati? Èske nou bati kay yo byen? W ap wè pi mal, pi mal, pi mal. Bon, menm atò, menm nèg gouvènman w ap gade kay a yo, menm leta kay a yo pa byen bati. M pa ta di w yon nèg ki dirijan, ta dwe yon modèl. W ap gade kay kote yon dirijan rete, sa se yon wont li ye antanke yon dirijan. Menm kay li, kay li pa respekte lè nòm. M pa ta di w pou yon ti malere. So, pi gwo pwen m genyen, nou fè zewo bare nan enfrastrikti. Sa se yon wont li ye, sa se yon desepsyon. Ann gade dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an m ap gade la a, se ke ki pwogrè ke nou fè sur la santé, nan edikasyon. Lòt jou, m gen plizyè moun e m t ap tande, m te fè yon videyo de sa, yon ti gason te rele G-Evens ki te mouri lopital. Misye te mouri, yo te di se akoz de li pa t gen swen nan lopital la. Li mouri. Lòt jou gen yon atis yo te di manman l te mouri tou, yo di sak fè sa, li al lopital la yo mandel fò l gen kòb pou l pran sewòm, li pa gen kòb la, li tan pou yo gentan vin ak kòb, li gentan mouri. Wap tande gen anpil moun Ayiti ki mouri se paske pa gen swen, yo tap tann yon elikoptè, pa gen anbilans, lè w rele anbilans, anbilans lan di pa gen gaz, lè w rele polis, polis yo di w yo pa rantre nan tèl zòn. So wap wè nou gen yon pwoblèm de sante an Ayiti. Ti grenn lopital nou gen yo sak pa mal yo, se yon lopital de liks li ye. Anvan w antre ladan l, fò moun nan tcheke konbyen kòb ou genyen, blablabla, pa gen anpil anbilans yon kote. E gen de operasyon bezwen fè, yo di w fò w ale Sendomeng, fò w ale Kiba. W ap tande de, chak ane, si nou menm Ayisyen nou entelijan, n ap wè konbyen de milyon dola nou gade, nou al depanse Sendomeng avèk Kiba pou al lasante. Pandan ke gen ekipman nou te ka achte lakay nou. Konsa tou, gen de fwa nou genyen bagay la lakay nou men yo tèlman pa fè nou konfyans. Paske Ayisyen se doktè, doktè chat, doktè tèt mato, doktè makanda. Sa di yo pè nou. So, aprè 12 janvye, gouvènman te pale, yo te di y ap mete plis lopital, bati plis lopital, e gen plis swen, peye doktè yo, peye medsen yo, peye enfimyè yo. Kesyon m ap poze la a, ki pwogrè nou fè sou sa? Lopital jeneral, ki jan l ye kounye a? Gade eta lopital jeneral. Èske tout moun bliye te gon 12 janvye? Tout moun bliye te gon 12 janvye. Gade lopital jeneral, gade lopital Okap la, gade fatra nan lopital yo, gade lopital Gonayiv la, gade lopital Latibonit la, gade, w ap wè, w ap wè m te ka di w tout moun bliye si te gon 12 janvye. Mwen m ap mande èske Ayisyen se memwa nou pa gen menm oubyen se tapaj n ap fè konsa paske m pa ka konprann nou te ka yon ti jan, m te ka di yon ti jan, tankou se timoun piti nou ye paske yon dirijan yon peyi, moun ap mouri nan yon peyi, kòb antre nan peyi a. Bon, m poko menm pale de zafè lajan t antre nan 12 janvye yo. M ap sèlman pale de ki pwogrè nou fè. Ok. Ann tonbe nan twazyèm kesyon an. Twazyèm kesyon an, ki tò 12 janvye fè Ayiti? Mezanmi, nou tout konnen sa trè byen, gon magogo lajan k antre ann Ayiti nan bay 12 janvye sa a, e lajan sa a jiskaprezan n ap peye konsekans lan pou li. Lajan sa fè anpil nèg divize, lajan sa fè anpil nèg mouri, lajan sa fè tout nèg gran nèg. W ap tande se nèg ki, lajan sa fè lòt moun rich, tout moun ap pale de sa, pale de Clinton, madanm Clinton, òganizasyon Clinton, m pa bezwen antre nan koze sa yo la, tout moun konnen ki gagòt ki fèt sou non Ayiti, konbyen kòb moun ap mande, lè lajan sa rive Ayiti, nou menm Ayisyen nou yonn touye lòt, lajan regle achte bèl machin, nèg achte bèl kay, nèg gen nouvo fanm, nèg gen gwo tenis, gwo iPhone, W ap gade, w ap gade menm palè nasyonal pou nèg yo te fon ti bagay nan palè nasyonal se goumen. W ap gade gen moun ki still anba tant toujou. So w ap mande yon mas lajan antre konsa kisa nou fè avè l? Nou menm dirijan yo, nou menm moun ki gen pouvwa yo, nou devni edmi peyi a menm. Lè w ale sou Google ekri earthquake Haiti, ou gade imaj sa yo tèlman terib, imaj yo tèlman sal. Ou panse nèg yo ta gon konsyans yo ta di monchè kò sa k antre la ann fè yon bagay serye avè l oh nad marinad. So m ta vle pou yon nèg vin nan show sa pou di, yon nèg nan politik pou di men kisa w te fè ak kòb ou te gen nan men w nan, men kisa w te fè avè l, men konbyen, men ki rapò, e pa sèlman bay rapò papye men ki. Men ki, nou tout nou chonje kwa wouj pou yon mas lajan yo, konbyen kay kwa wouj bati Pòtoprens, ou ka konte sa sou dwèt. So sak fè sa toujou paske nou menm nou pa ka antann nou, si nou te ka antann nou, yo te ka di ok yap ba mwen menm enjenyè Jeffry kòb la, m tap bati l, tout moun tap touye w pou l ankò. Nou di youn tout moun se demele gè tou an Ayiti. So, men nan ki pwoblèm nou twouve jodi a. Sa di la, 12 janvye rive, lajan antre nan peyi a, moun mouri, lajan pa byen distribiye, anyen pa fèt. Men nou pa, nou pa, nou si l bliye, enfrastrikti zewo bare, sou lasante zewo bare, nan zafè lajan zewo bare. Bon, gon lòt pi gwo pwen m pral rive avè l ankò, se pwen emosyon an. So, ann gade yon ti videyo avè m, yon ti videyo 12 janvye tou piti, ann pran yon ti poz, epi n ap retounen. Jounen jodi a, teknoloji a avanse. Yo konsidere tout moun ki pa konnen nan enfòmatik tankou se yon moun ki avèg. Ebyen, nou pote solisyon an. Nou gen yon gwo kou enfòmatik k ap ouvri nan kominote a pou tout moun, granmoun kou timoun. Pa bliye enskri jodi a pou w ka jwenn yon prentè gratis. N ap montre w kijan pou w itilize yon konpitè. Epi apre sa, nou garanti w n ap ba w yon travay. Trè senp! Ou menm ki ta vle aprann enfòmatik, granmoun kou timoun, jan m sot di a, rele jodi a paske plas yo limite. Epi, n ap tann apèl ou! Oh babe, epi men poukisa m te vin kote w la wi cheri. Gade non, se rad sa wi m t ap montre w, 50 dola wi cheri. Cheri, klozèt la plen rad, gen rad ou poko menm mete depi yo vini an. Non m bezwen sa pou trip nou an. Chè lokasyon? Anbyen, mete m nan valiz ou al avè m kote ou pral avè m, e ki bagay chè lokasyon m te ye avè w? Men yè menn, sa tiyem nan menn. M achte 4 sak diri met nan kay lan menn. Frijidè an plen chikin. Jiv manzè, manzè di m pa achte anyen menn. M ap bezwen 500 dola pou cheve, m ap bezwen yon twous ki vann 1000 dola. Bòtin nan pye m 1500 dola. Rad sou mwen byen chè. No money, no love. Nou sitire, nou sitire sa paske gason peye pou fanm paske men menm pa ka nan jwèt. Nicole wi fanm Miami m pa jwe avè yo. Yeah! Blaze One Vètè, OGF tout tan. Yeah! Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yeah, menm lè m ta fè tout rès vi m ap pale, m pap gen mo ase. Ke Ayisyen, okenn lòt nasyon pa gen gwo pase. Jodi a n tris, nou gon bann avni gaspiye. Pa gen k te epanye senp sitwayen, menm sa k te wo plase. Jou sa, se te yon jou tankou tout jou l te ye. Solèy ta pral kouche, pa t gon alèt ki te di pou n veye. Wi jou sa, se pa t lendi, se pa t samdi. Wi jou sa, se te madi e n p ap bliye li pot non 12 janvye. Pandan anpil nan nou te fin fete Nowèl, swete youn lòt bòn ane, apre n pral vin tande gwo rèl. Nou tout panse lanati te deside vire kont nou. Pou tèlman nou mal aji, ipokrizi, tout se wont nou. Jou sa, mesye, s on rivyè san ki t ap koule. Manman, papa t ap kriye, tout se atè yo t ap woule. Jou sa, nan tout katye w rive w jwenn mò atè. Se pa de kay ki kraze, menm lopital se kò atè. Jou sa, nou tout te panse espwa n t ap fini. Tout avwa nou gaspiye, nou panse God la k t ap vini. Chak segonn tè a sekwe, tout teritwa rele Jezi. Gen nan nou k andikape, sa fè anpil rete krezi. Jou sa, n ap konn kisa k vle di kay fisire. Minista pot kolera pou moun anba tant fin tiye. Yo fòse nou pataje l paske jou sa nou te fon sèl. Pa t gen kesyon de manje m, youn mete lwil, youn met yon sèl. Jodi a n vivan, menm lè yan vin konble nan tè. Nou chak pèdi yon pwochen nan vi n, kite yon konplemantè. Y anpeche lòt yo ede n jis pou nou tout antre nan tè. Pou yo pran richès peyi a, yo ban nou tranblemanntè. Monchè blan kijan n santi n lè n wè jan n gaspiye yon pèp? Nou evade yon jenès, kafe yo mal koule nan grèp. Chak jou y ap diskrimine n pandan yo ban n tout polisyon yo. Nan tout kan abri, anba tant, se la w jwenn tout koripsyon yo. Jou sa, nou te panse n p ap ka rekòmanse. Nou tout te pè envesti pou zak sa pa rekòmanse. Plis ke 200 milye kite n, pa t gen lavi pou sa k t ap swiv. Jou sa nou pèdi zantray, jiskaprezan k fè n ap mal viv. Ou menm si w wè ou gen chans apre evènman sa w siviv. Se Bondye ki pwoteje n, nou tout ap pase w mèt biliv. Blan yo fè plan pou detwi n paske yo wè nou twòp nan je yo. Yo ban nou katastwòf jis pou nou ka retann manje yo. Jodi a si n byen gade n ap wè moun sa yo pa renmen n vre. Trump trete n de pèp sal. mal, pa gen kote yo ka mennen n vre jou sa. Se pa ti fado yo ban n pote, wi jou sa nou te renèt, se pi gwo kado n te konte. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Yo ban nou kou a, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, nou mal o. Mèsi, ebyen nou retounen e pa bliye n ap gade jodi a de n ap pale de 12 janvye e n ap pale de ki pwoblèm e ke nou te gen nan lè sa e ki pwogrè ke nou fè 10 ans plus tard, paske tout moun t ap espere 10 ans plus tard t ap gon pi bon Ayiti, yon Ayiti pi move, pi djanm, men nou wè se nad marinad e se sa k fè nou mal la. Alò m t ap poze de kesyon ke nou tout bezwen konn repons yo. Alò sot tande mizik sa la, bèl mizik sou 12 janvye, mete link lan la, nou ka tande l. E w ap tande, gen moun ki di yo panse 12 janvye tout Ayisyen t ap dous. Mwen m panse apre 12 janvye tout Ayisyen, ou t ap ka kite pòt ou ouvè pou dòmi. Sa m te panse. M panse apre 12 janvye, m te ka kite machin mwen la deyò la, pèsonn pa t ap kraze l, moun pa t ap vòlè. Bon menm pandan 12 janvye gen moun k ap vòlè. Yon mesye ki mouri, nou konn kijan l fè mouri? L al pran yon televizyon, pandan yon kay ki kraze, l al antre l pran yon televizyon. Epi yon bout fè tonbe sou tèt li, mesye a tou mouri ak televizyon an. Nan vòlè! Menm 12 janvye fèt moun ap vòlè! M ap mande, èske se memwa nou pa gen? Eskize mwen, èske Ayisyen bliye? Yonn nan gwo pwen ke m vle pale sou li 12 janvye a, se kesyon sa m te vle pale nou. Kisa l ye, 12 janvye? Tout Ayisyen jeneral, se premye fwa m wè tout Ayisyen t ap rele Jezi. 12 janvye, m pa janm wè sa fèt. Menm bòkò a menm pa di ayibobo. Ou konn lè tout nèg bòkò pòz frape nan stomak, bòkò ap fè bri, brrr, rele jan. Se sèl jou m pa janm wè bòkò ap rele jan. Menm bòkò ap di c'est l'Éternel qui est Dieu. Se sèl jou tout moun ap rele Bondye. Tout moun mande jèn. Se sèl jou m wè tout ti medam yo al legliz e apre yon semèn lò. Tout legliz yo boure ake moun apre 12 janvye. M panse apre 12 janvye tout moun t ap konvèti. M panse sa. M panse apre 12 janvye pa t ap gen majik ki t ap fèt ankò, pa t ap gen ranvwa ki t ap fèt nan lari a, pa t ap gen ekspedisyon ankò. Pase tout bòkò se Bondye k Bondye, tout moun ap priye, tout moun ap di Jezi fè nou gras. Lè sa tout mizik levanjil ap jwe nan tout radyo, tout televizyon, sèl mizik levanjil. N ap mande gras. Men kounye a la, moun yo fè sa ki pi mal. Pi mal, nou vin pi mal, pi mal. Nou menm bliye si te konn 12 janvye ki te fèt. Gen moun ki te di, o Jezi, pa tiye m Senyè, pa tiye m Senyè. Gen moun k ap kriye, pa tiye m. Ou panse ta chanje? Yo pa chanje! Nou pa chanje! Sa fè mwen m ap pale nan show sa la, pou ki rezon? Paske nou pa chanje, nou pa fè kenn pwogrè, nou pa fè kenn, menm si le plan spirityèl nou pa chanje. Se kounye a gen plis bòkò, kounye a gen plis malfektè toujou, yo bliye se 12 janvye. Kontè a sou kò tout moun, woy, Jezi! Kontè a pa souke, tout moun nan aktivite pa yo. Men sa se yon piyay! Sa se yon piyay! Pa konprann bagay sa. So m panse tout Ayisyen t ap chanje e relijyon apre 12 janvye. Paske tout moun t ap rele Jezi lè sa. M pa t janm tande yon moun k ap rele bòkò. M pa janm tande yon moun k al ak yon bòkò 12 janvye no. Tout moun te pè. Bon menm bòkò a menm se legliz l ap kou al sere. So fò m di sa fò. Men poukisa jounen jodi a nou pi mal toujou? Èske nou bliye? Lòt jou deja men sa k pase Pòtoriko la. Pòtoriko souke la a. Pòtoriko souke, men sa k pase an Chin la, tout kote ap gen tranbletè, e ka pase Ayiti tou. Sa di la, èske nou pral tounen rele Jezi ankò oubyen n ap tounen fè sa n ap fè a toujou? Sa, fòk nou konnen pèp ayisyen ki kote nou prale. Lòt kesyon ke m te vle rive ladan l, se dènye kesyon an pou m fini cho sa, e m te vle pale nou de kisa n t aprann nan 12 janvye. Sa n t aprann nan 12 janvye, m kwè ke sa se yon bagay tout moun dwe konnen li ye, Mezanmi nou pa anyen, nou pa anyen, nou pa anyen. Sa fè mal anpil wap wè gen de nèg ki gen lajan Pòtoprens, nèg ap kouche kote moun ki moun, kote moun ki santi, nèg ap manje ti pen, nèg ki gen lajan Pòtoprens. Gon fi ki fòl aktyèlman la Pòtoprens, fi sa te gon magogo kay, 2 jou avan li ap vann kay la, Epi yo bay yon mas kòb pou li di pa dakò vann li. Moun nan pote lajan di pap pranl. Epi apre 2 jou kay sa kraze. Fi sa ap mache nan lari Ayiti. M mèt baw li, m mèt baw li. Fi a fòl. Wap gade moun ki gen gwo lajan kap dòmi atè. Wap gade jèn fanm se de bèl medam, medam sa yo ou pa tap menm ka ba bobo yo menm, ou pa ka menm ka manyen dèyè yo menm, m pa ta di w, ou pa ka pase pre yo menm. Medam sa yo wap wè se bèl medam kap kriye tankou ti bebe, nen dlo, nen larim. Se de medam ou pa tap menm ka wè bò dèyè yo menm. W ap wè tout medam ap kouche atè a, san kilòt, sa ki rad chire. Sa vle di nou, nou pa anyen. Si w panse w se yon zafè, ou pa anyen. Pa gen pèsòn ki anyen. Si w pran 12 janvye kòm egzanp, n ap wè ke nou pa anyen. Se 12 janvye. Si yon moun panse w se yon afè, gade foto 12 janvye yo, gade video 12 janvye yo, pou èske w konnen. Se sèl ti souf la w gen. Ou gade, gon enjenyè ki soti lòt bò. Misye pa janm mete pye l Ayiti. Premye fwa misye antre Ayiti, misye tou mouri 12 janvye a. W ap tande gen de fanmi ki pèdi tout moun. W ap gade se de jèn mesye kounye a la ki pèdi yon men, pèdi yon pye 12 janvye. Nou pa anyen. Tranblemanntè a pa t menm dire inèdtan. Li pa t menm dire 10 minit. Bon, gen moun ki di li pa menm dire 3 minit. Se 2 minit. Brrr! Tout bagay tonbe. So, bon, kisa w ye? Jounen jodi a m wè moun ap imilye moun pou yon ti machin. M wè moun ap imilye moun pou yon ti moto. Bon, si pou moun Miami, y ap imilye moun pou yon ti chanm kay. Yon ti moso kay tou piti moun nan gen, l ap imilye yon lòt frè pou sa. Bon, gen de moun m wè k ap imilye moun pou yon kay, mande ou pa gen kay la menm. Vin lakay la pou wè sa k kay. W ap wè bèl bagay, bèl salon, bèl sal. Mande moun nan pou yon ti kounouk l ap imilye moun. Bon, gen moun nan ki gen yon vye boloko machin 94, li pa ka ba lòt la yon woulib. Lòt la pral nan menm legliz avèl, pa ka bal yon woulib, li panse se yon machin li gen. Vin wè machin! Gen bèl machin kanpe devan pòt la, vin wè machin! So, moun ap imilye lòt la pou yon bagay ki anyen. Yon lòt medam pa ka di lòt la bonjou paske gen yon ti koulè, yon ti grimèl, sa gen yon gwo cheve, pa ka di lòt la bonjou pou sa. W ap wè nèg sa paske li pase nan tèl inivèsite, pa ka pale ak lòt frè sa. Mesye, nou pa anyen. Se sèl ti souf la. Kenpòt ti erè, kenpòt ti bilding ki tonbe la, Tout w fè lasoup kote gran nèg ou kouche menm salte avèk malere a. Se sèl bagay ke nou ta pran nan 12 janvye, nou pa anyen. Sa fè jounen jodi a on moun vle imilye yon lòt moun, malè a ou menm go back gade video 12 janvye a. Wap fè enteresan sou Facebook pran pòz ou son zafè, go back gade video 12 janvye a paske wap wè nou pa anyen oubyen al lopital jeneral wap wè. Se mwen menm enjenyè Jeffry ki di sa, nou pa anyen. So sa fè m vle tout moun viv ansanm, met men nan la men. So Ki mesaj ke m vle lanse a nasyon an kounye a la? Sa se mesaj pa m. Mesaj m ap lanse a nasyon an, premyeman pou gouvènman an, pou mesye dirijan yo. Souple, gade 12 janvye kòm yon blueprint pou wè kijan w fè peyi a vanse. Sur le plan enfrastrikti, gade kijan n ap fè wout yo, kijan n ap bati kay yo, fè moun yo respekte nòm yo. Dezyèmman, sur bagay sante, mete lopital, peye doktè yo, peye enfimyè yo, mete sereng, mete piki, mete, m te ka di tout sa nou bezwen. Mete yon ti sewòm nan lopital la, pa kòb pou moun nan gen pou l achte yon ti sewòm l ap mouri. Se gouvènman sispann vòlè kòb. E twazyèmman, fè yon analiz pou m wè konbyen kòb gouvènman k ap gate. Y ap peye se de anbasadè nan lòt peyi konbyen milyon dola ameriken, yo p ap fè anyen! Pandan ke pèp la Ayiti la men yon dlo li pa ka bwè. Tout sa yo toujou gouvènman fò n reflechi. Twazyèmman ki pi enpòtan an, yon bagay sa yo. Gade sou le plan emosyonèl, tout moun t ap kriye rele Jezi fè m gras. Men kounya la, ou pa gen tranble tè. Padone yonn lòt. Viv avèk fò la. Sispann fè mechanste. Sispann al tiye lòt la ka bòkò. Sispann fè maji pou lòt. Sispann rayi lòt. Menm yon chemiz ou gen moun nan rayi w pou li. Menm yon vye machin ou gen moun nan rayi w pou li. Bon menm lekòl ou ale moun nan rayi w pou li. So sispann vye bagay sa yo. Se mesaj sa m ap lanse pou nou. Lòt mesaj ankò, se pi gwo mesaj la, se ke si w se yon moun ki pa gen wont ou p ap janm ka rive nan lavi a. Sonje kote Bondye retire w, se kote ou vle ale. Ok, so pa imilye yonn pou lòt. Si gon moun ou tap imilye, al di frè m mande w padon, paske enjenyè Jeffry di nou pa anyen. E nou pa anyen vre ok. So youn rekonsilye avèk yon lòt. Epi ou menm tou kap tande video sa, ou menm tou ki pral Ayiti oubyen k Ayiti kap bati yon kay, sispann bati vye kay tèt mato, pran yon bon bòs pou bati kay. Pa bati nan kay nan ravin, pa bati kay ou pa menm gen bon baz, bon siman, ou pa ka fè yon kay pafè. Pa bati kay youn kole ake lòt. Wap fè 5 kay etaj ou pa menm gen bon fè. Pa fè vye bagay sa nou menm pèp ayisyen nou gen tèt di. Nou gen tèt di twòp epi nou kite tèt di. So menm si nou pa konn gouvènman kap gon kapasite pou l veye tout moun an menm tan men ou menm tou veye pou tèt pa ou, veye pou pitit ou, veye pou fanmiy ou, siveye tèt ou ok. So m panse si nou follow ti prensip sa yo nap ka viv pi byen. Pa bliye tjou sa te posib se gras a 3 kote Tropical TV International, gade televizyon sa a, epi dezyèmman se Shortcut Services Agency, yo gen yon gwo kou enfòmatik y ap fè la, yo bay travay, anrejistre, epi twazyèmman One Meet Up TV Show, onemeetup.com, se sit de rankont sa a ou menm ki selibatè, ki single, ta vle gen yon moun nan vi w, vin ladan l. Pa bliye nou gen yon gwo movie k ap soti la, bèl epizòd ki rele Jalouzi fè m egare. Mwen pale ladan l de Kijan ke lè moun yo jalou ka fè nou kraze fwaye nou, ka fè nou pèdi tèt nou, fè n egare. So, ale sou YouTube, follow paj la, follow paj mwen an, Jeffrey 509. Follow paj sa epi wap ka wè trailer a, epi ladan l wap ka wè tout bagay yo, wap ka wè tout e m te ka di epizòd yo, rete konekte pou ka retire strès ok. Rete konekte, follow m sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, Jeffrey 509, on sèl mo, tout moun, ke Bondye beni nou, bye bye. An nou sove Ayiti, rasanble pou Ayiti, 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 an nou sove Ayiti, rasanble pou Ayiti. Silans! Èske vèdik la pare? Wi, li pare. Pwononse vèdik la. Sou akizasyon sa yo, pitit ou Boukman te fè revòlt Bwa Kayiman. Pitit ou Tousen Louvèti te chase kolon blan yo. Ou se premye repiblik nwa nan lemonn. Ou gen 200 zan depi ou gen endepandans ou. Ou menm ede lòt peyi gen endepandans yo. Pou tout krim sa yo, Ayiti ou. Tout Ayisyen frè m yo, lè a sonnen. Kann lanbi klewonnen, ann rasanble. Peyi a di l bouke, tout timoun yo, yo lage, yo san espwa. Ayiti manman nou pran nan twa wa. Papa Bondye, wete n nan dezawa. Lavi a vle ban n do, anpil moun yo, yo vire do y ale, yo vire do y ale, byen lwen. Ayiti se peyi n li ye. Se ak sila k ap vini. Ayiti. Ayiti se peyi n li ye. Se peyi n li ye. Se ak sila k ap vini. Ayiti se peyi nou. Sonje, oh, si Jezi te mouri pou nou sou lakwa, pou l te ban n lavi. Ann chèche nan fon kè pou n renmen vye frè. Sonje Ayiti. Malgre tribilasyon n ap andire, lapenn ak lavi chè, oh, fò n kenbe la. Peyi n ka delivre si nou rejte mechanste, mechanste, medyokrite, medyokrite. Bon, si nou travay ansanm, chanje lavi. Aprann renmen youn lòt, se frè nou ye. Pou peyi n jwenn lavi, se pou nou tout met men ansanm, ba li chimen. Priye, oh, Ayiti. Ayiti se peyi n li ye. Se peyi n li ye. Panse ak sila k ap. koupab pa inosans.